Après avoir confirmé sa bonne forme, l'association sportive capoise, en bon leader pour le compte de la 10e journée du championnat national de première division d'Haïti, attend sur ses quatre pieds militaires le Tempête de Saint-Marc, l'équipe marassa de la Fière Colombe qui a été la dernière victime du Vieux Coq. ASC Tempête de Saint-Marc, dimanche 1er novembre 2020, 5 heures PM, le parc Saint-Victor redevient le San Siro du Vieux Coq, jusqu'à présent imbattable. Le Vieux Coq est acardien et déchaîné de faire souffrir ses adversaires jusqu'à la dernière minute. ASC Tempête de Saint-Marc. Tempête, renseignez-vous de la dernière bataille technico-tactique qu'avaient livrée les coéquipiers de Huggins Michel aux Fikistes pour enterrer dans la poubelle de l'histoire certaines déclarations tapageuses pour certains et pour d'autres comme un défi. ASC pa janm pè défi. Nou pa pè, nou p ap janm pè, paske se nou k mèt vil la. John Sévère crie, en avant, en avant les guerriers. Saül, Dunel, Yvener, Crazy, McKinley et Enso pou 90e sa, se chanpyon nou vin chanpyon. Joe Cannell de l'ASC, mettez-vous en jaune et noir et conjuguez vos efforts en achetant vos billets, une façon sûre de supporter votre équipe chérie. Depi l fè 9 è nan maten, pase nan lokal ASC a, rue 4L, reklame tikè w. Baryè stad la ap ouvè depi 3 è nan aprèmidi. Admission 200 gourdes. Sponsor, Rapidité Bank, Cifre, Abelard Business, La Réserve Autoparts, MSC Nord, Excellence Informatique, HL Construction et l'hôpital ACBED. Bèl kolòn ou pa, tout moun ap sibi menm sò a. Se wonfle nou pral wonfle Tanpèt. Ale le Vieux Coq, viktwa!